Mezanmi pèp ayisyen, m mande nou anpil eskiz. Se pa nan sans sa m te vle pale ak komisè Muscadin. Anyen pa bon nan bouch mwen. Ban m chans lan, padone m. Ki fè m te pale konsa a, se paske Theriel Thelus se zanmi komisè Muscadin. Pa lapide m ankò, tanpri ban m on chans. M konnen nan ki nivo li renmen komisè Muscadin, tanpri ban m on chans. Kite m trankil. Nou deja fè yo bani tout kont mwen yo. M prè pou m mande komisè Muscadin eskiz piblik. N a eskize m pèp ayisyen nou konnen kilòt mwen nan men Theriel Thelus. Byen, jan nou kapab tande Lynn la k ap pale, Lynn fè konprann ke li vrèman dezole pou jan l te pale. Ebyen Lynn, e ou fèk kare gen pwoblèm, ok. Ou fèk kare gen pwoblèm, ou poko gen pwoblèm, yo poko bani paj ou yo. Paske ou pa ka moute entènèt pou vin di konsa ke komisè Muscadin se pat gen kreyòl, li t ap bèbè. Ebyen, se pou yo dechèpiye tout ti abòne ke w genyen yo. Se pou pèp ayisyen kòmanse ale depi se sou platfòm ou genyen yo pou yo dechèpiye yo nèt paske lè w ap pale ou sipoze konn kisa w ap di ansanm avèk bouch ou. Ok? Pèp ayisyen, sa nou wè nou kòmanse ap fè a, fini l, tande. Si ke nou pa trase yon egzanp sou Lynn jounen jodi a la, gen lòt ki dèyè k ap vin fè l toujou. Lè ke yo gon vye mikwo devan yo, yo tonbe ap pale moun mal, yo tonbe ap voye vant yo, ebyen se akawont nou genyen pou nou vin pale moun mal. Ebyen kisa k vin pase la jounen jodi a? Apa Lynn kòmanse ap kriye, men Lynn kòmanse nan bòl grès li la. Pèp ayisyen fokis sou travay la. Rèd rèd.